Bonswa tout moun, byenvini, non pa m se Roody Petuel Dauphin, aktyalite k t ap fèt pandan semèn nan, Roody Roodboy te anonse albòm 2023 e l te mande fanatik li yo poze l anpil kesyon e jodi a n ap gen chans pou n jwenn repons a tout kesyon sa yo. Ret fokis, Pa deplase, nou pral gen misye avè nou toutalè pou l reponn tout kesyon fanatik yo te poze l. Tèt blanch lan fè m byen cool. Tèt jòn nan m renmen gou l. Depi m bezwen byen pase, s on kòmilfo pou m rale. Rale on lway kòmilfo, s on lòt bagay. Rale on lway kòmilfo, s on lòt bagay. Kòmilfo m toujou nan pòch. Kounye a la se moman an, jan m te di nou an, n ap gen Roody ansanm avè nou. Byenvini brother. E nou pral fè anpil pale. So respè, ou konnen m pa nan bò la, men ou konnen kowona toujou nan vil la, so poze. Kòman w ye, kòman fanmi w ye, kijan tout Ebyen n anfòm brother, n anfòm, sante a anfòm, e fanmi an anfòm, tout moun oke, gras Bondye. N ap avanse men, n ap travay, ou konn tout bagay deja, m kontan avè w. Youn nan bèl kesyon ou te genyen e sou chanèl ou a, se Brency Boy, youn nan fanatik ou ki dizè w anpil. Misye toujou ap kòment, m toujou ap swiv misye. Misye poze yon kesyon, li di w, 2022 a se te yon ane ki pa t byen pou ou, Kisa k ba w tout fòs sa a pou kenbe enspirasyon w, kisa k motive w a chak frap ou pran, epi èske Bòd Jul ap patisipe sou albòm nan? Efektivman, 2022 a se te yon ane ki te difisil, prèske pou tout Ayisyen k ap viv ann Ayiti, e menm sa k aletranje yo tou, paske yo enkyè, nou konnen nivo ensekirite a ye. E, men malgre tout bagay negatif ki te pase e nan lavi pa m, mwen pa t rete sou yo, m te fokis sou bon bagay yo. E se ane sa a tou, ane 2022 a, ke m te marye tou. Donk gen anpil bon bagay tou ki pase nan lavi m. Men m te rete fokis akoz de objektif ke m te gen. Objektif mwen se te fè yon albòm. Donk van e mare, ensekirite ou pa, m fè anpil sakrifis pou yon fason pou m ka pase nan estidyo, travay, fè koneksyon avèk moun pou m fè yo, pou m ka reyalize sa m te pwomèt la. Paske pwomès se dèt jan moun yo abitye di l la. Donk 2022 a, m travay yon fason pou m ba nou rezilta pou ane 2023 a. Yes, Bòd Jules travay ansanm avè m sou albòm nan, misye fè koral, misye ede m nan anpil nan melodi yo tou. E misye pataje anpil ide avè m, chak sa m vini misye di yo m t ap prefere m pa renmen sa, m renmen sa, m pa renmen sa, m renmen sa. Bòd Jules gen men l nan albòm nan, li gen touch li nan albòm nan. Misye se atis pa m. Bon bagay. Bon bagay brother, bon bagay. Monchè m byen kontan ke ou gen jèn talan sa, misye se yon nèg mwen bò kote w lontan e m espere misye ap fè siksè. So Bòd Jules, kenbe la pa lage. Dezyèm kesyon ki te vrèman enteresan sou paj ou a, m ap poze w li kounye an. Li se Wazoley 0728, misye te mande w, Èske tout mizik yo se ide pa w yo ye oubyen gen nan mizik yo moun ba w? Yon fason pou lè mizik sa yo fè gòl, pou moun pa vin di mizik sa se pou yo li ye. Wasoley 0728 ki poze w kesyon sa. Efektivman, m ap di moun yo ke tout mizik sa yo se mizik Roody ekri, e Roody ekri tout mizik yo nèt ki sou albòm nan. E apa de, bon, fò m di nou ke m travay avèk yon team, m travay avèk Aspen, m travay avèk Bòd Jul ki nan studio a, nou gen J-Fox ki nan studio a. M kwè m gen youn nan grenn mizik yo ki se yon mizik J-Fox te kòmanse, men liy li te pran avèk refren an li pa t sa, e m te modifye l, e misye te di kèt li t ap prefere mizik sa li sou albòm pa m ke sou albòm pa l. So J-Fox, anpil respè, mèsi pou mizik sa, se youn nan pi gwo mizik ki sou albòm nan, men li totalman diferan a sa J-Fox, alò vizyon m gen pou mizik lan se pa li J-Fox te gen, men fò m di w ke enspirasyon an sòti nan misye, e se youn nan pi gwo mizik ki sou albòm nan tou, m transfòme mizik sa an yon lò, yeah. Twazyèm kesyon nou gen pou ou brother, se Liv Levy Certified 18 K ki poze kesyon sa. Misye di, kesyon pa m lan se, Kilè ide, nesesite pou fè yon nouvo album nan vini, m ap swiv ou depi nan kòmansman karyè w, m sonje yon epòk ou te di ou pa gen ide album, Roody Roodboy. Kisa w ka di moun yo de sa? Poukisa w fè chanjman sa a? Yes, m konnen anpil moun konnen ke m te deside pa sòti album ankò aprè album Fòk Tèt Ou la. Fò m di moun yo, nan jou yo la m ap gen pou m poste yon foto E tout CD album mwen te fè pou 2016 la, tout CD sa yo still la toujou. Donk an matyè de vant, se pa t gran choz, mwen pa t vann anpil CD. E dezyèmman, m te santi moun yo pa t gen chans pou yo enjoy anpil nan mizik sa yo, tankou La Vieille America, tankou Ou fin gate m, tankou Kenbe l la. Gen yon pakèt mizik sou albòm nan pou mwen ki gaspiye, Drapo, Fanm. Anpil moun k ap gade m la jodi a la gen dwa pa gen konn youn nan mizik sa yo. Kwè nan God la, Fòk tèt ou la, mizik sa yo pou mwen yo gaspiye nan premye albòm nan. Yo pa t gen, m pa t gen yon plan pou m fè moun konsome yo tou. Donk m te vin chanje estrateji an. E nou te nan yon è kote koze CD a te vin pa alamòd, tout moun se te sou jump oubyen sou yon ti iPad ki ap tande mizik. Donk li vin pa t benefik pou m te sòti albòm nan an 2016 sou yon CD. Donk pou mwen sa se te yon erè, m pa t gen yon estrateji, yon staff marketing, yon staff management ki t ap jere tout bagay sa yo. Donk la, m bokou pi byen òganize, m panse dezyèm albòm mwen an li p ap fè flay menm jan avèk premye a. E lè sa a, e l ap ka ateri pi byen, m ap gen yon plan dèyè tout sa m ap fè yo ki pou pèmèt ke pwojè a ateri. Alright brother, alright brother, mèsi, mèsi pou franchiz ou. E n ap pati a katriyèm kesyon an. Katriyèm kesyon an se Miss G 99 ki poze kesyon an, li di, kesyon pa m pou ou Roody, se kisa ou te resanti lè ou t ap ekri chak grenn mizik nan albòm nan e kiyès ladan yo ki fè w vibre plis? Se toujou yon plezi pou m, se toujou yon difikilte pou m demare chak grenn mizik. Pou mwen jwenn yon sijè nan yon mizik se bagay ki pi difisil. M ka toujou jwenn yon melodi, m ka toujou jwenn vibe, but jwenn sijè pou m trete a, se bagay ki te toujou pi difisil nan chak mizik ke m ap ekri sou albòm sa. E fò m di w, lè yon manman oubyen yon papa gen yon pitit, m pa kwè l gen youn li prefere, l renmen, li bay tout menm lanmou an. Donk, chak grenn mizik ki sou albòm sa, m konsidere l tankou m se yon papa ki pral fè plizyè pitit, epi m renmen chak grenn pitit sa yo menm jan. So, m pran san m pou m kreye yo, m pran san m pou m trete yo byen, m pran san m pou m renmen tout menm jan. So, m pa gen yon mizik prefere sou albòm nan, se ou menm ki pral koute m, ki pral renmen e konsome mizik k ap nan sans ou an, mizik k ap fè pati de istwa lavi w la. Donk se konsa m wè l. Alright brother. Senkyèm kesyon nou genyen pou ou atis e se Chardy Mix Haiti 509 ki pote kesyon sa a. Li di, ki pi gwo sakrifis ou fè pou albòm sa a ki pral sòti a? Sakrifis! Ane 2022 a, jan n te demare emisyon an, man, se yon ane ki te vrèman, vrèman difisil, vrèman difisil, ou konnen, manif adwat agoch e nan tout bagay sa yo, strès, and peyi bloke, ou pa ka jwe, ou pa gen kòb, sponsor p ap peye w a lè paske tout bagay kanpe pou yo. Donk, bagay la te difisil pou tout moun, se yon ane, e pi gwo sakrifis lan se make sure ke m la kanmenm avèk Aspen pou m travay, kite fanmi m k ap enki enkyè pou mwen, men m toujou nan lari nan studio, toujou ap monte desann, ap gade kisa m ka fè, jere koral, jere tout bagay. Donk fè albòm sa pou deja an Ayiti, se deja yon gwo sakrifis. Ret viv an Ayiti se yon defi, donk se yon bagay ki vrèman difisil. Fè albòm sa se yon gwo sakrifis, se sa ki fè m ap pran san m yon fason pou m finalize l, epi pou m ba fanatik yo pou yo enjoy li nan tout splendè li, nan tout bote l. Donk m pa ka tann pou albòm sa sòti pou moun yo enjoy li. Sizyèm kesyon, se Dadou Hair ki poze kesyon sa, li di èske se yon albòm 100 pou 100 konpa oubyen n ap jwenn yon Roody varyete jan nou renmen l lan? Ha! Ah! 100 pou 100 konpa, bon tout moun konnen m s on nèg ki renmen konpa, m damou konpa anpil, men m pa kwè s on albòm 100 pou 100 konpa ke moun ap ret tann nan menm. Gen moun ki renmen Roody pou konpa, gen moun ki renmen Roody pou afwo, gen moun ki renmen Roody pou rap kreyòl, donk mwen menm m panse m ap ofri yon albòm varyete, yon albòm k ap gen plizyè koulè, plizyè vibe e k ap gen yon Roody ki bokou pi mature ke ansyen Roody an, men m ap rete a menm chalè a, menm vibe la. Sa se konsa m wè albòm sa. Setyèm kesyon nou gen pou atis, se RGP Studio Haiti ki pote, li di Roody Roodboy, atis pa m, ki mache w ap plis vize ak albòm sa, lokal ou entènasyonal, paske ou kapab pou sa. Answit, èske ou defini yon plan pou yon toune konsè avèk albòm nan? Èske majorite featuring ou yo entènasyonal oubyen lokal? Yeah! So, albòm nan, nou konnen m gen yon pakèt mizik sou li e m gen anpil relasyon ke m ap devlope avèk anpil atis entènasyonal. Men, malerezman, albòm sa a se yon albòm k ap 100 pou 100 lokal, 100 pou 100 atis lokal. E albòm k ap gen atis entènasyonal yo, l ap vini nan jou aprè. Se petèt an 2024 ou 2025. So, m ap fè yon bagay pwodiksyon lakay, pwodiksyon lakay, pwodousè ayisyen, atis ayisyen k ap featuring sou li. Albòm k ap gen atis entènasyonal yo ke m an kontak avèk yo a, se pou ane pwochèn oubyen nan petèt 2 zan. Men m ap travay pou m fè yon pwojè entènasyonal avèk de pwodiksyon entènasyonal, petèt m ka fè melanj. Men albòm sa a ke nou pral tande a la a, se yon albòm 100 pou 100 lokal. Bon bagay brother, bon bagay, bon bagay. Ebyen n ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit aprè. M ap milyonè ane a nan paryaj lakay, nan paryaj lakay, nan paryaj lakay. M ap milyonè ane a nan paryaj lakay, nan paryaj lakay, nan paryaj lakay. Mèsi paske w still rete branche, jan nou konnen deja nou avèk youn nan pi gwo atis peyi a, Roody Roodboy ki avèk nou. E m wè misye pa fatige, misye trè kontan a reponn kesyon fanatik yo. Nou genyen yon uityèm kesyon pou atis la, se Ronald Moïse Haiti ki poze l. Li di, lòt kesyon m gen ankò Roody Roodboy, si tout fwa sitiyasyon peyi a ta vin degrade plis politikman, èske w deja gen yon lòt plan pou fè albòm nan ateri jan l ta dwe ateri sou mache nasyonal la? Pou m onèt avè w, se pa sa m ta swete ke Ayiti degrade, men m pa panse, m pa panse nou ko ap jwenn lapè a la non, jan m wè bagay yo ap anpire chak jou pi plis. Men jan m di w lan, m espere ke e bagay yo amelyore yon fason pou m estrateji avèk plan ke m gen yo pou m ka mete yo an èv, pou m kapab ba nou rezilta, fè bèl show, fè bèl konsè, se sa m t ap swete. Sa t ap pèmèt ke mwen menm mwen enjoy, fanatik yo enjoy, mwen menm mwen rantre yon ti kòb, sa t ap pèmèt mwen vann sponsor yo, sponsor yo t ap gen kote pou yo enjoy yo nan pami bèl foul ki t ap deplase pou vin nan show sa yo. So m panse ke lapè nan peyi a, sekirite nan peyi a t ap pèmèt albòm sa fè plis gòl. Men sinon, m ap oblije fokis sou entènasyonal la, Etazini, Kanada, Frans, Guyane, Martinique, Guadeloupe. So m ap eseye met, m ap oblije met kò m deyò. E Santo Domingo, Brezil, Chili. So se sa l ap oblije ye, men si tout fwa peyi a, peyi a jan l ta dwe ye a, m ap lakay mwen, m ap fin fè toune lakay mwen, apre sa m ap met kò m deyò pou m al nan mache entènasyonal la, mwen menm se konsa m wè l. Si Ayiti pa bon, m ap met kò m deyò, men si Ayiti bon, tout sa k pou fèt yo ap fèt lakay mwen anvan. That's it. Nevyèm kesyon nou gen pou atis se Sexy Baby Official ki poze l, li di èske albòm nan ap pote plis mesaj pou jèn nou yo, espesyalman jèn ki Ayiti yo? M ta renmen sa nan yon fason pou yo branche e edike tèt yo plis sou pozitif. Mwen renmen pèsonalite ak atitid ou vin genyen anpil. Se kòman albòm nan ka ede nou mantalman, spirityèlman, emosyonèlman, fizikman. Overall, I can't wait to hear it. Pou mwen se youn nan pi bèl kesyon ke mwen jwenn aswè a, èske albòm sa, albòm sa pou mwen menm son albòm ki bon pou nanm, son albòm ke m trete de sijè, de sijè ke abityèlman Roody pa fè fasil, e se bagay ki konsène lavi chak grenn moun men ki petèt pa pale yo, e m touche de pwen nan sosyete a, de pwen pou jèn fanm, jèn gason. Gen pakèt bagay, sijè ke m antre ladan yo, mwen debat, se limyè mwen mete oubyen verite mwen di, ke anpil moun le pli souvan ap kache, e m panse se youn nan pi gwo fòs albòm sa li genyen brother. And yes, albòm nan ap bon pou nanm, albòm nan ap la pou l edike anpil moun, albòm nan ap la pou l bay direksyon avèk de jèn ki petèt nan wout kwochi. Albòm nan ap mete limyè tou sou de trik, de fent ke nèg yo konn gen oubyen medam yo konn gen. Gen yon pakèt, gen yon pakèt sijè enteresan ki ap nan albòm sa, m pa ka tann pou nou dekouvri yo. So fanatik Roody Roodboy ret branche pou dat albòm nan ap sòti epi n ap ret konekte. Mèsi pou kesyon. Bon bagay, bon bagay brother. Yes, nou rive nan faz kote nou rete on grenn kesyon pou ou, on grenn e dènyè kesyon, e m ap kite l pou mwen. Men avan m poze w kesyon sa brother, m ap pwofite remèsye tout sponsò ki te akonpanye nou yo kòm il fo, Paryaj Lakay, Loto Lakay, Joker Electronic, So tout sponsor nou yo mèsi pou sipò nou, mèsi pou sipò nou, mèsi pou tout e love ke wap ba nou. E map mande fanatik yo pou yo al abòne avèk tout paj konpayi sa yo kit se Comme il faut, Loto Lakay, Paryaj Lakay, Joker Electronic. Epi nap kontinye avèk dènye kesyon an, m pa pran l nan fanatik yo, m pa ka legliz pou m mouri e batize. So, kesyon pa m yo se, konbyen mizik kap sou albòm nan? Kijan albòm nan ap rele? E ki dat wap sòti album sa? Mèsi pou kesyon an, m panse se youn nan kesyon mwen jwenn plis sou entènèt la. E Waww! Kèt! Èske m dwe ko bay enfòmasyon sa yo? Ok, m ap fè w plezi. Album nan ap gen anviwon 9 ou 10 mizik sou li. M p ap mete anpil yon fason pou chak moun ka konsome chak grenn mizik yo youn apre lòt e chak moun ap pran mizik ki pou yo a, oubyen 2 mizik oubyen 3 mizik ki pou yo a. Men m si e sèten ke nan album sa a, w ap jwenn yon sijè ki enterese w, ki konsène w kanmenm. E ki dat album nan ap sòti? Èske m dwe ko ba ou dat? Non. Nou konn ki jan sitiyasyon peyi sa ye deja, so m pa ka fikse yon dat kounye a la. Men, m si e sèten ke a 90, 92, 95 pousan menm album nan sanse pare. M just ap fin set up kèk ti detay avèk sponsor, kèk ti detay avèk staff management mwen on fason pou nou ka ba w yon dat fiks. Nou mèt ret branche, ret konekte avèk tout medya yo. Ret konekte sou paj sa tou epi w ap jwenn enfòmasyon. Epi dènye ke, dènye, dènye bagay m ap di w, ou mande m kijan albòm nan rele. Deja blogè yo te deja bay albòm nan sa gen 2 mwa de sla e deja tit albòm sa li deja ap dòmi nan sibkonsyans ou e nan sibkonsyans anpil fanatik. Blogè yo te menm fè pwomosyon albòm sa san ke yo pat menm konnen pou kiyès yap travay. Yes, fanatik ou di Roodboy, albòm sa li rele Tou nèf. Alright brother, nou te kontan gen w e di nap di tout moun randevou lòt semèn pou yon lòt videyo pou plis detay sou albòm sa ke nou tout ap ret tann. One love, mèsi tout moun ki te branche, nap wè ankò. Ciao.